Travèse ankò avèk yon maladi ki te rele lapès nwa. Vrè non li se lapès boubonik, men non ki pi popilè a se lapès nwa. Li te parèt pou lapremyè fwa sou yon gason nan peyi Mongoli an 1320, e sentom li yo se te tèt fè mal, fyèv e frison. Se te yon veritab twoub pou mond lan alepòk ki pa t ko twò avanse e ki pa t ko prè pou l resevwa yon gwo pandemi konsa. Otomatikman yon moun te genyen l, lang ou te blanch, bouton te leve sou ou, tach nwa, eksetera, e nan mwens ke yon semèn, li te posib pou te mouri. Anpil milye moun ankò te mouri nan mond lan 100 tan aprè ke lòt trajedi an te pase. E sa ta pral repete ankò 100 tan aprè, swa an 1420, kote ke nan epòk sa te gen yon gè ki te toujou la, ki pa t janm sispann, ki se la guerre des Cent Ans ki te kòmanse an 1337 e ki te kontinye jis nan lane 1420, ki ta pral fini kèk ane aprè. E anpil moun te mouri nan mond lan, e nan menm ane sa, anpil lòt gè ankò ta pral leve, ki koz anpil milye moun ta pral mouri ankò nan yon ane ki fini pa 20. Donk, lè 20 an repete nan yon ane, se vrèman anpil trajedi ki toujou pase, moun toujou mouri, toujou gen anpil strès nan mond lan. E an 1520 ankò, avèk laparisyon de la variole, yon terib maladi ki te parèt alepòk, ke mond lan vrèman, vrèman vre potko pare pou sa, e anviwon 2 a 3,5 milyon moun te mouri nan mond lan akoz de varyòl la ke yo pa t ka jwenn vrèman yon solisyon pou li. Selon istoryen yo ki eksplike istwa a, se te vrèman yon bagay terib, anpil moun mouri pa strès, anpil moun mouri pa maladi a, se vrèman yon trajedi inoubliyab nan istwa mond lan. Se te yon maladi sou fòm de bouton e li te fasil pou transmèt e osi li te mòtèl. Men kòm dabitid, chak 100 tan lemonn toujou boulvèse e an 1620, yon maladi ke pèsòn pa t ka rive idantifye e jiskounye a pèsòn pa konnen non li, e li te parèt nan mond lan, li te boulvèse l ankò. Koz 16 mas 1620, anpil kolon te antre Etazini e selon anpil istoryen, depi lè ke kolon sa yo fin antre Etazini an, gen yon maladi yo wè ki atake moun yo, anpil moun te kòmanse mouri, yo te jis kanpe san malad, san anyen, yo jis tonbe epi yo mouri. Se te yon fenomèn ineksplikab e jis kounye a ankenn moun pa ka bay yon vrè eksplikasyon de li vre, èske se vrèman vre se kolon yo ki te pote maladi a oubyen maladi a rive nan menm epòk ke kolon yo te antre Etazini an. Men trajedi sa a pase nan yon ane ankò ki fini pa chif 20. Se vrèman etranj pou chak 100 tan pou mond lan ap frape konsa e sa ta pral toujou kontinye an 1720, 100 tan aprè maladi ke moun pa t ka idantifye a te rive pase, yon lòt maladi ankò ta pral boulvèse mond lan e ki te fè anviwon 40 mil mò sèlman an Marsèy, an Frans. Epidemi sa a te pote non la peste de Marseille paske se vil sa a li te plis sakaje nan mond lan. 1820, aparisyon de youn nan pi gwo maladi nan mond lan ki se kolera. Se te lè sa a li te parèt nan mond lan pou premye fwa a Java e o Borneo, men aprè Lachin ta pral enfekte e aprè anpil rès mond lan ta pral enfekte jiske maladi sa ta pral parèt dèzane aprè kote ke menm Ayiti te frape avè l. Plizyè dizèn de milye mò nan ane 1820 lè maladi a te fenk parèt lan paske yo potko gen yon solisyon pou li vre. E trajedi yo ta pral refèt ankò an 1920 kote ke yon maladi ta pral mete yon rekò nan mond lan e se youn nan pi gwo evènman ki pase nan mond lan deja, youn nan pi gwo pandemi ke mond lan konnen deja depi tout egzistans li, kote ke plis ke 500 milyon moun te rive enfekte nan mond lan, swa anviwon plis ke 48 fwa tout Ayisyen ki nan mond lan, e maladi sa a te tiye anviwon 100 milyon moun nan mond lan, swa anviwon 10 fwa kantite tout Ayisyen ki nan mond lan. Donk, nou ka imajine kantite moun ke pandemi sa a te tiye alepòk, e se maladi ki fè plis mò deja nan mond lan. Li gen tout rekò yo nèt nan sans pandemi ki tiye plis moun, pandemi ki te pi pwisan, eksetera. E aktyèlman an 2020 an la, yon nouvo maladi ki strese anpil moun vini pou sakaje mond lan yon uityèm fwa ankò. Anpil moun deja mouri, anpil moun deja enfekte, e jis kounye a trètman li an poko ofisyalize pa OMS, donk se vrèman anpil strès, se vrèman anpil boulvèsman nan mond lan ki si evolye pou jis kounye a nou poko ka jwenn yon vrè solisyon pou maladi sa a ki dènyeman OMS te deklare ke se yon pandemi paske li atake tout mond lan, anpil peyi nan mond lan gentan enfekte pa maladi sa. Yon fè ki ineksplikab pou chak fwa yon ane fini pa chif 20, toujou gen gwo trajedi, toujou gen gwo boulvèsman sa yo nan mond lan, gwo dout, anpil strès sa yo toujou genyen yo nan mond lan chak fwa yon ane fini pa 20. Èske se yon fè natirèl, yon malediksyon, oubyen se yon fè sirnatirèl k ap pase chak fwa yon ane fini pa 20? Si nou antre nan Labib ki se yon liv sakre ki gen kòmansman mond lan e osi ki predi kijan ke mond lan pral fini, si nou li anpil pati ladan l, li predi anpil bagay ki gen pou pase e ki ta gen referans avèk pandemi sa yo si ke nou ta va ap gade yo sou plizyè plan. Koz nou konnen lemond modi, anpil malediksyon te tonbe sou nou swit a dezobeyisans nou, donk jis kounye a nou pa ka konn si se peye n ap peye sa ke nou fè toujou, èske se yon veritab malediksyon pou mond lan ke chak 100 tan li dwe frape pa gwo pandemi sa yo. E yon lòt bò, si nou panche vè lasyans k ap eseye de pwodwi depi dèzane dèzane, kote ke yo fabrike anpil bagay, kote ke yo gen laboratwa ki kontwole anpil viris, ki fabrike anpil tou pou yo kapab wè efè yo. Dayè an 1720, nan pès de Masèy la, anpil istoryen te revele ke se te yon anpwazònman ki te ye pou te detwi Lafrans de yon maladi. Men jis kounye a, anyen pa t konfime, e si nou gade evolisyon mond lan kounye a, se pa enposib pou kreye yon tip de maladi konsa, koz a lè aktyèl laboratwa yo gen aparèy pou sa. Anyen pa konfime, se pa yon bagay ke nou ka mize sou li pou n di wi se yon fè nòmal, men li kapab reyèl ke chak 100 tan yo eseye fè yon bagay pou frape nou, pou yo kapab wè efè yo, pou kapab wè kijan nou ye oubyen yon lòt bagay. Men selon nou menm k ap gade videyo an la, èske nou panse se yon malediksyon de Dye ki kontinye ap frape mond lan, oubyen se yon bagay nòmal k ap pase nan mond lan, se natirèl, oubyen se petèt yon bagay ki envante pou detwi moun yo chak 100 tan? Nan espas kòmantè yo, di tout sa nou panse de sa, m ap reponn nou tout si nou respekte règleman kominotè a. Nan deskripsyon videyo an, m ap mete tout ane yo avèk tout non maladi yo pou nou nòmalman, pou nou kapab wè efektivman konbyen moun ke yo tiye, pou nou kapab wè plis detay de maladi ki pase nan mond lan. Mèsi paske ou rive nan fen videyo an, se te yon plezi pou m te fè yon ti rapèl de sa k ap pase nan mond lan, se yon bagay ki abitye pase chak fwa yon ane fini pa 20. Mèsi pou sipò w paske ou rive nan fen videyo a e anpil mèsi paske m konnen ke ou pral pataje videyo a avèk tout zanmi w e sou tout lòt rezo yo pou plis moun ka wè l, pou plis moun ka konnen ke se chak 100 tan, chak fwa yon ane fini pa 20, mond lan toujou jan l ye a, toujou gen anpil boulvèsman, toujou gen anpil strès, anpil moun toujou mouri. Babay tout moun, m ale, n ap tande m ankò nan yon lòt videyo sou menm chanèl lan ki se Home Prodz. Subscribe, peze ti klòch la, like, epi ya. Pataje, pataje, like.